Ok, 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 kòman nou ye tout moun? Vwa sa n ap tande a la, nou konn vizaj la deja, men jodi a nou pa wè vizaj la, se vwa, se Lightman Business la. E m ap pwofite pou m di, nou menm nan kòman nou fè bagay yo, nou pa nan pèdi tan. Anfèt, sa n ap gade la yo, se kliyan ki te voye achte machandiz. E jodi a la, nou fin achte machandiz, n ap poste machandiz yo nan kago, kote ke pou kliyan kapab resevwa koli li lakay li. Anfèt, n ap pwofite pou n di tout moun, nou pa gen patipri. Kèlkeswa nivo mwayen ke ou gen, depi se biznis ou vle fè, nou la pou nou avanse ansanm avè w. Nou menm nan Lightman Business, nou pa nan pèdi tan. Kliyan voye kòb li jodi, demen nou sipoze achte pou li. Paske se yon kòb li envesti, se pou li al antre ankò. Se nan opsyon sa ke n ap di tout moun, e nou p ap fè anyen kote ke pou nou pa montre moun yo kisa n ap fè. Se paske nou onèt nan sa n ap fè a. M ap di nou ke kontinye, kontinye avanse avè nou, paske mwen renmen fason nou ap sipòte biznis lan. E san nou menm, jodi a la, m pa t ap ka la. E san mwen menm tou, nou p ap jwenn satisfaksyon ke nou bezwen an. Nou pral di m djòlè, se pa djòlè, se paske nou rapid e nou genyen sa k rele seryezite nan nou. N ap di tout moun nan ki gen ide, tout sa k poko prè, ou menm ki deja gade videyo sa, ou menm ki gon zanmi w ki ta renmen on moun, on moun de konfyans ki pou founi li de pwodui, vètman, valiz pou fi, gason, tout bagay, eksetera. Ebyen, pataje videyo sa ansanm avè l pou li kapab antre an kontak ansanm avè nou, pou li menm pou li kapab jwenn mwayen pou li rantre nan biznis. Jodi a la nou pa vin rete, m ap di nou mèsi, mèsi, mèsi.